Alo? Bedjine! Ki tenten sa w fè m la, Bedjine? Ou rele telefòn mwen, ou mande m fè mizik. M di w wi n ap fè mizik la, e kou w rive nan estidyo w fè yon lòt mizik. Ki tenten sa w fè m la? Epi tou ki vye mizik sa w fè la, Bedjine? E non, ou pa t jwenn maestro a nan estidyo a non. Ou pa t jwenn maestro a nan estidyo a, ou pa bezwen plede avè m. Mizik sa ou pa fè l nan estidyo, sou yon bout galon ou fè mizik sa. Ou pa bezwen plede avè m. Ka sa k touye m nèt la, m di w m pa p met Kadilak sou mizik la, ou pran Kadilak met sou mizik la. Ou wè kòman Kadilak mal pase sou mizik la, Bedjine? Pou misye tiye m nèt wi. Se sa k ban m pwoblèm nan. Ou rele m ou mande m fè mizik la, m di w wi n ap fè mizik la. E kou w rive nan estidyo w fè yon lòt mizik. Epi ka sa k touye m nèt la, ou pran Kadilak met sou mizik la. Ou pa t gen dwa fè l konsa, Bedjine. Se ou k rele m ou mande m fè mizik, ou pa t gen dwa fè m tenten sa. Epi men kote w kreten an, tande, bon m di w, lè m te nan djaz Mateli a, e konsa w wè m te konn chante? Èske lè m te nan djaz Mateli a, e konsa w wè m te konn chante? Lè m te nan septan Tropicana d'Haïti, e konsa w wè m te konn chante, Bedjine? Alò pou ou fon vye vwa nan mizik la, ou pran vye Kadilak mete sou mizik la, fon bann vye radòt. Èske se konsa w wè m te konn chante lè m te nan djaz Mateli a? Ou pa wè se mikwo a m konn met atè m chante nan baf la? Ou jan fè kreten konsa, Bedjine? Pa gen pwoblèm, ou mèt poze w. Ou mèt poze w kounye a la, ou mèt poze w. M pral met tete sou dosye an la. Ou mèt poze w, m pral met tete sou dosye an la. Bedjine ou kreten twòp. Ou pa ta ka fè yon vye mizik konsa. Ou rele m ou mande m fè mizik, m di w wi n ap fè mizik la, ou pa ka tann mwen. Ou antre nan estidyo ou fè yon vye mizik, kò w pran Kadilak met sou mizik la. Ou mèt poze w, m pral met tete sou dosye a la mwen menm. Ou mèt poze w kounye a la. Wi ou mèt poze w, m pral met tete sou dosye a la. Alo? TT, jounalis peyi a, sa k ap fèt la? Ebyen nou poze wi, pa pase alò. Monchè, sa w konnen m rele w pou m eksplike w la? Antanke jounalis peyi a, m rele w pou m mete w sou dosye a paske m konnen ou menm se yon bon avoka w ye, depi w sou yon dosye, dosye sa pa ka mal pase. Mezanmi! Wè, ebyen m rele w la pou m mete w sou dosye a. Monchè, sa w konnen k pase la? Ou konnen se polisye m ye. Taksimann yo pa vle respekte m non, papa. Nou mele! Monchè, tande byen. Kisa? Avan yè, pandan m Kwadèboukè a, m ap mache a pye. Epi kounye a, pandan m ap mache a, epi m gade m wè yon avyon k ap pase anlè a, m lonje men m kanpe avyon an. Avyon an pa kanpe non, papa. Monchè, sa w konnen? Kounye a, pandan misye pa kanpe, te gon pyebwa kote m nan, m tou moute pyebwa. M moute pyebwa epi m kanpe. Kounye a m lonje men m, wi, m moute pyebwa, m rive anba misye a. Epi kounye a m lonje men m, epi m kanpe misye. Kounye a misye kanpe. Lè misye oblije kanpe, misye desann, misye di m wi. O, chèf la sa k ap fèt la? M di, e pa ou m te kanpe a? Misye di m wi, e chèf la ou konnen. Menm kote m tèlman fache, m fout misye yon kontravansyon ak 15 kout pwen nan figi. Sòti la! M pa konprann, pi rèd. Achi Music.